Ah, cheri. La vrèman klasik, bebe. Mezanmi, e malere, kòman yo fè viv? Èske yo viv bon konsa, cheri? Yo viv byen, bebe. Yo viv nan lanati. Epi, m gade, m santi m on jan, cheri. M santi je m ap vire, gade. Oh, ou santi w bèl. M pa konn si w santi w konsa non, cheri. Waw, an palan de sa, cheri, ou pa swaf? Ou swaf? On ti dlo sèlman. Bon, m al achte yon ti dlo pou ou. Dakò, cheri? Senpleman, cheri, veye kò w la, paske bò isi a gen anpil ti vòlè, m pa vle pou yo vin ba w pwoblèm la. Ale. Veye agoch, veye adwat, dakò, cheri? Epi cha nou ye, n ap veye w, n ap veye w. Ya, cheri. M ap vin, cheri. Ok, bebe. Ok, cheri. Pa rete, non? Ok. Bonswa, bonswa. Ou anfòm? Kòman sa ye pou ou menm? Sa va. Ah, ou se yon doktè? Oh wi, mwen m etidye la psikoloji, alò m se yon sikològ. Oh wow, felisitasyon. Wi, vwala, vwala. Mèsi anpil. E ou menm, ou chita la, ou genlè pou kò w wi la? Non, m pa pou kò m non, mari m fè yon vire la, l al achte yon ti. Ah, ok, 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 se trè byen, se trè byen. An pasan, ou e, m ap tou di w sa, si pa egzanp ou ta gen kèk moun, ou konprann sa vle di ki gen pwoblèm vajinal, ou konprann, pwoblèm matris, m, kòmsi m mete matris nan bon eta, ou konprann, wi, m fè, m refè matris, ou konprann sa m vle di w la. Gen defwa gen moun menm, menm tèlman m konn fè matris, gen moun ki konn wè m, yo konn rele m la matris. Oh, felisitasyon cheri. Yeah, mèsi anpil, yo konn rele m la matris. Kounye a, sa vle di nou gon jan nou menm nou fè travay la, se pou sa Bondye ba nou le majè, ou konprann? Byen, ou konprann? Ou konprann? Oryante sa. Yeah, vwala. E nou menm kòmsi nou jere bagay yo an pwofesyonèl, kòmsi sa pa vle di kòmsi lè w wè n ap kòmsi ranje matris e fè netwayaj vajinal la, kòmsi nou pral kòmsi a pral nan bagay seksyèl avèk moun nan, nou jere sa, ou konprann? Nan kad pwofesyonèl. Vwala, ou konprann, ou konprann, ou konprann. Epi tou, kòmsi se pou bagay kòmsi nou wè la, si pa egzanp se ta jip ou te mache la, m te ka kòmanse fè esè ansanm avè w, ou konprann? Ah, Bondye fè ak pantalon m mache. Si bon jan tou, ou te ka yon ti jan desann kòmsi dezipe pantalon, epi kòmsi ou t ap kontche, epi kòmsi ou t ap ban mwen pa bak. M te ka kòmsi tou menm fè menm netwayaj la toujou. Sa vle di se jis teste, ou konprann? Teste. Ok, non, wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Kòmsi wè li, m kòmsi m ap fè yon ti esè ansanm avèk ou, ou konprann? Wi, wi. Sa vle di bon jan kòmsi lè ou ouvè pye w, bon jan ou ouvè pye a. Oh! Gade yon kaka mesye! E nèg sa k avè madanm mwen, kounye a m fèk al achte yon dlo. Epi e nèg sa, e yon vye bagay sou li, fò ta di e vye doktè. Ou konprann? Li pral travay o vajen. Mezanmi! Woy, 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 doktè sa mouri, mesye. Sa l ap fè la? Men, woy, men mwen l ap bay madanm mwen dwèt. Woy, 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 m ap fout yon plat. Antouka, ou gen bagay, wi. Ou gen bagay. Men mèsi anpil, se te yon reyèl plezi. Kenpòt lè, ou konprann, wè depi ou rive nan edifis nimewo 32 a, se la kòmsi klinik lan ye, ou konprann, ou ka tcheke m. Ebyen, m a tcheke w. Pa gen pwoblèm. N ap wè wi, madam. Wi, dòk. Ou gen bagay, wi. Wi, dòk. Oh, dòk. Si mari m wè w. Mezanmi, kot mesye sa soti? Oh, ankò yon mesye pisan. Eh, bon, si mari m t ap vini la, pou l te wè mesye sa kenbe de pye m anlè konsa. Ala jinekològ anraje papa. Ey, dòk, kanpe la. A misye gen la. Kanpe la, m di w. Sa w t ap di a madanm mwen la? M wè w lòt bò a, m wè w se konsa, konsa, konsa. On ti dlo m fèk al achte pou madanm. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. On jinekològ k ap pale avè w la. Ey, gade, ban m di w yon bagay. Ou wè madanm sa? Madanm sa m gen la. Madanm sa m gen la. Se madanm pou respekte, tande. Se madanm pou respekte, m di w. Madanm mwen se madanm pou respekte. M wè w pran pòz dòk ou. M wè w se konsa, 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 konsa w ap file. Ou gen kay pou w t ap monte. Atansyon a dwèt ou. M di w veye kò w. Veye kò w, m di w. Atansyon a dwèt ou. Veye kò w, m di w. M di w veye. Atansyon a dwèt ou. Atansyon a dwèt ou. Ou gen pou yon doktè pou yon jwèt. Jesus is Lord.